Salut tout moun! Jodi a m pote yon videyo pou nou mwen panse ki ap trè enterese nou. Jodi a ke mwen vin moutre nou kòman ke nou kapab fè pou nou anrejistre yon vwa avèk aplikasyon Voloco. Kisa ki yon aplikasyon Voloco? Voloco se yonn nan meyè aplikasyon pou mwen e anpil moun ap itilize nan moman e pou yo ka fè karaoke audio. Pou nou ka fè sa, li trè senp, li trè fasil. Nou pral jis ale nan Play Store ansanm avèm byen rapid pou nou ka al telechaje aplikasyon Voloco sa. Li pa peye, li gratis, men sèl sa e fè yo k ladann lan sèlman li pral mande pou w peye lè wap itilize yo. Pa bliye si w poko te abòne avèk chanèl sa, map mande w yon gran sèvis, fè sa silteplè paske ou pap regrèt. Yn fwa nou rive nan Play Store, nou pral fè rechèch la, Voloco. Ok, Voloco. Yn fwa nou mete y, yo tou ba w aplikasyon Voloco a. But, mwen menm mwen gentan genyen l nan telefòn mwen deja, aktive. E ou menm si w poko genyen l, yo pral mande w pou w enstale l. Kòm mwen gentan genyen l deja, nou wè kote l make la jis aktyalize pou m ka aktyalize l. Mwen pa t telechaje l nan Play Store, men ou menm si w vle w ka telechaje l nan Play Store byen rapid. Se menm fonksyon an. Mwen m te evite telechaje l nan Play Store pou m pa jwenn twòp piblisite, anons nan aplikasyon lè map itilize l. Se pou sa ke m pat telechaje l nan Play Store. Men ou menm ou ka telechaje l nan Play Store. Byen rapid. Yn fwa nou rive la, nap rantre anndan aplikasyon an. Ok. Banm esplike nou de Voloco. Nou wè ti sin plis la nap gade la, ti sin plis sa. Poukisa l la? Se la ke ou pral fè transfè. Si se videyo ke wap glaba, ou glaba videyo ki se filme, se videyo ke wap filme. Si se odyo ke wap record, ou record odyo a. Pa egzanp, si se yon beat ou gen wap ekspòte oubyen yon odyo ou gen wap ekspòte, ou bal kote ki make importar, sa vle di wap ekspòte yon alchiv oubyen yon mizik, swadizan yon enstrimantal ou yon vwa anndan aplikasyon an. Si tout fwa ke ou pa vle fè sa, ou ka itilize glabal videyo. Si tout fwa ke ou ta anvi glaba yon videyo sou li, se trè senp, trè fasil, ou kapab fè sa. Odyo a ankò, se menm jan glabal audio. Ou ka chwazi itilize l pou glaba yon odyo. Nou te vin fè videyo a se pou odyo a, e pa vre? N ap klike nan odyo. Yn fwa ke nou rive nan audio, nan pral gen ban nou entèfas la la konsa. Nou wè kote k make monitor vocal. Monitor vocal kisa l ye? Se pandan si w deseleksyone l, pap gen vwa ki pwal repete nan zòrèy ou. A lèske w fin mete kas lan nan telefòn nan, sa vle di ke gon vwa ke w pwal tande, tout sa ke wap pale yo pwal soti nan zòrèy ou, wap tande tout ankò. Menm jan lè w al nan studio mizik, wap record epi men kote a beat la ap jwe wap tande vwa w sou beat la nòmalman pou wè si wap byen lage ebyen se konsa aplikasyon sa li menm li itilize yon moun ki ta anvi fè yon mizik tou m konseye nou itilize boleko sa itilize boloko epi wap kapab fè yon ti mizik sou telefòn ou byen enjoy pou tiktok pou instagram pou lòt kote trè senp si nou deseleksyone sa nap wè pap gen vwa kap soti si tout fwa ke nou seleksyone l monitor vokal sa nap wè vwa met ap soti nan zòrèy nou. Yn fwa ke nou fin konekte tèt jack la, nou mete kas la nan zòrèy nou, epi la, tout sa nou di nap tandel nan kas la. Ebyen se trè senp, ou menm ou ka itilizel pouw travay. Si tout fwa ke nou wè pa record, se ke map record avèk mikwo a. E ekran an gentan ap record, gen bagay ke li pap pèmèt ke mwen fè sou aplikasyon an. Banm di nou, kote k make mezcla, Mix la se kote ke lè w fin fè instrumental ou fin fè mizik lan, si tout fwa sa se vwa vokal lan, ok, sa se vwa pista ki se instrumental la, ou ka desann li a 100 pou 100 oubyen w retire nèt ou kite sèl vwa, lè w fin kite sèl vwa kounye a vwa sa ou ka pran l ou anrejistre l nan archiv telefòn ou, ou al dèyè yon lòt aplikasyon ki rele Audiolix pou kapab kole beat sa avèk vwa sa ansanm. Lè sa w gentan gen yon beat sèlman se vwa ke w te bezwen, ou fin record vwa sou beat lan, depi l fin byen chita, kounye a se swa lòt aplikasyon ou prale pou k al fè sa. Men nou te vin pale w se sèlman de Voloco. Pa fè pil pale anpil, se la ke pou ba l, men ann nou wè kòman ke pou ajoute beat la sou li byen rapid. Si tou fwa w klike la, La epi ou ale kote ki make buscar. La ou pral ajoute yon beat sou aplikasyon an. M al de yon beat, yon instrumental, m ka depoze sou li. Ok, instrumental, m depoze sa. L ap pran yon ti tan pou l ka moute byen rapid. Yn fwa ke l fin moute, jan n ap byen konstate la, si n eseye, n fè sa konsa, Beat la ap jwe konplèman epi ou ap ka kòmanse pale nòmalman sou beat ou. M pap ka fè l paske m gen tap record ekran telefòn mwen an la, gen bagay ke m pap ka fè. Ebyen ou menm se konsa ke wap kapab fè l nan pati pa w la. Ebyen se trè senp e trè fasil pou ka record sou Boloko. Apre w fin anrejistre vwa sa, kote w ke w pral jwenn vwa sa? Tout bagay m panse ke yap tou anrejistre nan telefòn nan dirèkteman. Pa gen anyen ki konplike nan aplikasyon an, tout bagay konplè otomatikman. Ebyen se la ke nou met fen nan videyo a, si w poko te telechaje aplikasyon sa m konseye w telechaje l byen rapid pase ou pap regrèt. Nou gen aplikasyon nap pote pou ou, pou moutre w kòman yo fonksyone. Tout aplikasyon sa yo nap gade la se pou nou ke m telechaje yo, yon seri de aplikasyon m fenk dekouvri metòd yo ki vrèman pwofesyonèl e yo vrèman bon, ou sipoze itilize yo nan telefòn ou si w poko te konnen yo. Enben bye bye tout moun n ale, nap wè nan yon lòt videyo ankò sou menm chanèl sa ki se It Lakay It. Si w bliye non m ou ka rele m Black. Ayy!